Li pa menm kyè menm, m annik depoze l devan, m fè l antre, epi mwen m pran machin mwen, m vire m ale. Kounye a sèlman kite m fin depoze l, paske baryè a pa yon baryè ki fèmen souvan. Ou konprann sa m di w la? Sèlman kite m fin depoze l, depi w wè m demare machin nan baz, tou pran ale avè l. A men pa gen pwoblèm non mèt. W ap sèlman pran l tou senpleman, lè w ap pran l nan, pran l byen baz. Met kagoul nan tèt ou pou l pa wè fòm vizaj ou. Men sèlman, pa maltrete l non. Nou pap tiye misye. Se kòb n ap fè misye baz. N ap montre misye li konprann sa l fè a se yon bon bagay li ye. N ap montre nou menm kiyès nou ye baz. Pa gen pwoblèm. E kòb la nou pral fè, bon m pap menm pichkannen l menm baz. Depi jan m pran l la konsa m pral mete l nan. Sèl bagay lè w pran l, m ap jwenn avè w tou, m ap jwenn tout bagay, m ap ba w kòb. M ap ba w kòb. Ba l manje nòmal, ba l ji, se yon ti pitit ki fouyan li ye kote w wè l la, se enteresant menm jan avèk dezyèm bòs la m wè la, paske m wè yon foli sou moun misye ye baz. Mwen misye di m lè travay ap chanje sou mwen wi. Sa pa respekte moun vre non. Monchè, se sa w wè m di w la baz, m pa konn sa w panse, kòman w konprann sa. Non, sa w di a ou fin pale patwon. Ou fin pale depi w gentan fin di sa. Ou dakò kou a? Non, alèz menm depi an lajan m fè sa. Men pa gen pwoblèm, m pral ekri lèt demisyon pa twò lontan la nan semèn nan, m ap ekri lèt demisyon. Lè misye ap ranje kò l li konprann bagay, m ap tou parèt. Alèz, epi yon fwa. Pase lèt demisyon m nan kòlèt de baz. On fwa baz. Men pa gen pwoblèm non. Ou dakò menm? Nou dakò monchè. Fò n jere kou sa menn. Nèg yo gen milyon y ap bat kò yo menn. E machin tèt bèf kounye a kòmsi machin tèt bèf sa m te gen nan men m te konn pral travay la pou m kite l m pa ka achte youn tou baz. Wi, li pa ta dwe konsa baz. Pa gen ras konsa menm frè. Fò n achte yon machin menn. E nèg yo sipoze wè n ap byen pase nan boul figi yo la menn. E n ap, si misye ranse nèg ki dezyèm bòs la, paske m konn bòs la p ap kenbe l, l ap mete l atè. E mwen ki te mare ta, e mwen ki konn tout prensip travay la. Misye fèk parèt la pou fè kòl. Ebyen ok ma chérie, ok pa gen pwoblèm. E mwen byen kontan paske w di m sa e se jis yon konsèy m te pote pou ou kòm ou di m ou konn nèg mwen ase bon. Antouka m ap byen kontan marenn maryaj ou ok. Pa gen pwoblèm ma chérie, dakò. Wi ma chérie pitit an mwen. E on kote la m pral rele l la talè la epi pou m ka fikse dat fiyansaj la epi ma rele w ma ma di w sa sòti. Ebyen ok ma chérie pa gen pwoblèm. Cheri se ou mwen renmen pitit. Pa gen pwoblèm cheri pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm madanm. Ebyen ok ma chérie. N ap byen kontan sa kokot. Ok chérie. Ok pa gen pwoblèm n ap wè w ankò kokot. Ebyen sa n ap fè nou prale? Non mwen menm m pa prale non cheri a m ap ret tann mari m nan la nou gen yon randevou la pou nou fon ti pale m ap tann li la. Ok la vrèman kalm.